Pye m nan lakou a. Sa mande si pa gen granmoun o nan lakou a. Bonjou manman, bonjou pitit kay mwen. Jèn gason, m se gangan kalezo 10.000 òm. M sòti nan lakou Sen Jak Majè, m vin bò isi a pou m kanpe Toma, pou l sou de pye l, pou l mache ban mwen pou l geri. Ou pa manke pa di, ou pa manke pa chèch, ou pa wont ou vin devan pòt mwen la ou vin di mwen ou vin sove Toma. E pa mwen ki fout mete pwen sou tout bandi k ap tire moun nan lari a, pil gang yo, epi ou vin di vòlè gang! Ou pa wè pifò gang yo gon mouchwa lan kou yo, yo gon mouchwa lan zam yo. Olye nou ba yo pwen pou nou adousi yo, nou ba yo pwen pou yo mechan, pou yo mache touye pwòp frè yo t sanble avè yo, e sa fè Toma nan sitiyasyon l ye la. Vòlè, ou pi gang toujou, ou pi malfektè, e jan de moun tankouw ki fin a Toma. Jan de moun tankouw. Lapriyè va ba nou repo, lapriyè chanje. Bondye beni nou. Sentespri Bondye voye m la. Paske li di m ke la gon moun ki malad, Toma malad. Li voye m vin geri Toma. Menm jan lapriyè, pa gen anyen lapriyè pa fè. Bon, ou pa chèche yon kote ou vòlè. Bon, ou sispann vòlè nan legliz kote ou ye a, kounye a ou vin vòlè pèsonèl, ou vin frape pòt pou vòlè. Gang a bib. Gad figi nèg ap fè figi l di, o Jezi, Jezi, Pa bloke benediksyon Toma, frè. Èske se nou menm nan fè pil legliz sa yo t fè Toma parese, l pa leve kanpe pou sa chanje? Bann vòlè. N ap ba l levanjil pa lafwa, n ap pran kòb la nan men l pa lapawòl, nou pa wont. Lang nou tounen lang vipè, n ap ba yo manti, n ap zonbifye yo, o yo pa abitan terès, se abitan selès yo ye, tandike grangou ap touye Toma, li pa janm goumen pou sitiyasyon l chanje. E vòlè tankou nou wi, ki fout ap vin pran richès Toma pa lapawòl, n ap pran tout ti byen l fòse fè pa lapawòl wi. Pour le drapeau, pour la patrie. Bèchon joyeux, bèchon joyeux. Kòman nou ye la? Nou reprezante yon platfòm politik ki rele Tèt Ansanm. M panse ke nou tout konn platfòm sa paske n ap travay lontan pou popilasyon ayisyèn nan. E m panse ke mwen menm antan k avoka, jij, m panse l ap enpòtan pou m pote apui pou Toma ki nan yon moman k pa bon la a. E nou gen yon seri de lopital etranjè nou afilye avèk yo. M panse ke k ap ka bay Toma dè swen apwopriye k ap bon pou li. M pa konnen, èske sa p ap deranje w pou n ta wè Toma? Men menm ou pa konn non platfòm ou an, se vòlè ansanm e pa tèt ansanm. Answit tou, ou se avoka epi ou pa t janm defann Toma. Ou pa janm defann Toma lè l pa ka touche nan faktori yo. Ou pa janm defann Toma lè l pa jwenn dlo potab. Ou pa janm defann Toma nan ensekirite, nan blakawout, nan enjistis. Ou pa janm defann Toma. Ou se jij, e la ou fò nan lage gang pou kòb, nan lage dilè dwòg pou lajan. Ou pa t janm defann moun tankou Toma. Moun tankou Toma pa ka pot plent pou gran nèg. Ou met tèt ou ansanm avèk boujwa oligak pou dechèpiye moun tankou Toma. Pou l pa janm anyen, l ap travay pou van. Toma ap travay, kòb Toma ap travay la, menm yon pla manje serye, li pa ka bay Toma. Epi m tande w, ou jij, ou avoka, ou platfòm sesi, ou platfòm sela. Epi tou, ou gen lopital aletranje, poukisa pa gen yon lopital isi? Pandan nou kowalisyon tèt ansanm, vòlè ansanm, gang ansanm, visye ansanm, masisi ansanm nan. Hein? Poukisa pa gen lopital? Hein? Pou nou jere Toma. Kounya, e jodi a ou bezwen bay Toma viza, hein? Pou Toma kite lakay li. Te dwe gen klinik. Vòlè! Chans pou mwen, chans pou mwen, chans pou mwen. Malgre yo pale Jojo mal anpil, li pa t fin bon tou. Men li kite doktè Henry la. Se doktè Henry la ki sou Toma e k ap bay Toma swen. E doktè Henry a pa nenpòt ti doktè. Se yon doktè ki trè respekte nan tout Karayib la. Se youn nan meyè doktè Karayib la genyen. Menm blan kanpe bat bravo pou doktè Henry. E se doktè Henry menm ki chans pou mwen ak Toma anndan k ap bay Toma swen. Bann malswen. Enben, kite nou wè Toma kanmenm. N anvi wè Toma? Wi, n anvi wè Toma. M pral fè nou wè Toma, n te sòti pou n touye a. Mèsi. Alelouya. Ayibobo. Chans pou mwen, jan m ap di nou an, Toma est entre de bonnes mains. Se doktè Henry. Anmwe!